Mesdames et messieurs, bonsoir encore une fois. Nou trè kontan pou nou avèk ou nan emisyon Sa k Pase. E jounen jodi an, nou veritableman gen yon envite de marque ki trè espesyal. Se yon poto mitan, men sèt fwa si se pa yon gason non, se yon lòt fanm. Se, m te kapab di, se yon manman lavi. Se yon vrèman yon kourajez, men yon moun ki senp tou, ki la, ki toujou kanpe pou tout imigran. Kèlkeswa imigran ke w ye an, kit ou nwa, kit ou blan, depi w se imigran, li toujou kanpe pou l ap goumen. E jounen jodi an, li fè nou privilèj pou n al konnen pi plis kiyès li ye, ki veritab moun ke li ye an. Bonsoir, Madame Guerline Joseph, se yon plezi pou nou genyen w nan Sa k Pase. E mèsi anpil dèske ou te envite m pou m vin patisipe avèk ou jodi a. Trè byen. Kòm nou fè l pou tout envite nou yo, piblik lan ta renmen konnen kiyès moun ki Guerline Joseph? Kote l leve? Èske l se Ayisyèn? Ki kote l sòti Ayiti? E wi, Guerline Joseph se pitit Ayiti. E li fèt nan Petyonvil, e li leve nan Tomasen Laboul. E li se pitit Roger Joseph, ki se yon sèvitè, yon sèvitè piblik ki te toujou li menm konsakre lavi li pou batay pou kominote li an Ayiti. E manman mwen se Delia Morisseau Joseph, ke li menm tou te mete lavi li an sèvis de kominote. E li menm li te genyen sa ke yo rele yon sipèmache an Ayiti. E mwen sonje trè byen, depi ke mwen te tou piti, ke li te milat, ke li te nwa, ke li te pòv, ke li te boujwa, yo toujou vini kote li. E lè yo vini, pafwa, ou panse moun nan gen kòb, li pa gen kòb, yo pran sa yo bezwen e ale. E se youn nan rezon ki fè ke m te toujou di m p ap fè biznis, paske tout biznis li t ap fè, se te biznis pou pèp, se biznis fè kado. Alò, se konsa ke nou menm nou leve, e nou genyen, mwen se dezyèm nan yon fanmi de kat. E se konsa nou leve an Ayiti, kote ke tout sa nou konnen, se suiv paran nou ki ap suiv, ki ap desèvi kominote ke yo leve ladan l. Donk, se pa yon aza lè nou wè ke jan ou devwe w pou kominote a. Donk, sa se yon eritaj ou te leve, ou jwenn paran w ap sèvi kominote pa l, nou menm nou fè kontinite a. Se pa yon aza, men se, m ta di w, se yon misyon, paske akoz de eksperyans ke nou fè nan lè nou t ap leve, jan nou wè ke fanmi nou bay tout lavi yo a kominote an, mwen te di sa se pa yon bagay ki pou mwen. Alò, mwen te vrèman deside pou m pa nan fè koze kominote. Alò, se pa yon aza, men m te pran yon desizyon trè jèn ke sa, travay ke m ap fè la, se pa yon bagay ke mwen menm mwen te deside pou m fè. Ok. Men avan menm nou al la, fè yon ti pale nou, nan tan pa w, lè w te leve, paske de nos jours, timoun ki leve kounye a, gen anpil bagay ke petèt mwen menm ou menm de jenerasyon pa nou te viv, sa yo prèske fin pèdi. Kijan anfans ou te ye? Piske w di ou leve nan yon fanmi de 4 timoun, èske te gen, ou gen frè, ou gen sè, kòman sa te ye? Ou te dezòd, ou te yon bon timoun, kòman sa te ye? E wi, se 2 fi, 2 gason. Pou dezòd, paran m di ke m pa t dezòd. Men m pa konnen. M konnen, ou toujou fè ti dezòd ou, men pa t dezòd twòp pou te kapab vin parèt dezòd. Men m kapab di w ke an Ayiti, mwen sonje ke premyè, sa ke m fè a laj de 9 an, m te fè yon biznis. Premye biznis ke m fè a 9 an, se te nan epòk ke Nowèl, kote ke, jan m di w la, manman m te gen yon mini mart, epi mwen menm mwen fè yon biznis kote ke nou ap bay pri pou timoun, k ap bay kado. Men se yon jwèt kote ke mwen te envante, ou mete yon gwo bagay dlo, ou mete yon ti bouchon ladan li, epi pou timoun yo ap lage peni oubyen 10 santim. Oh, wi, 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 m sonje, m sonje. Epi konsa, chak pri ke yo fè, yo gon pri, epi yo gon raf, epi gon pri. Egzakteman. Men konsa, a la fen de vakans pou Nowèl la, m konn fè nenpòt 400, 500 dola nan biznis lan. Wow. E men se kòmsi se premyè bagay ke m te vrèman fè, se te kòmsi pou angaje timoun parèy mwen, pou yo kapab patisipe nan yon je pou vakans e Nowèl la. Epi l tou tounen yon biznis paske a la fen de la journée, nan quarter, nan 10 cents, m konn fè plis ke 300 dola a la fen de sesyon sa. Wow! Se konsa. E ou konnen an Ayiti, sitou Thomassin Laboule, nou te vrèman, se yon benediksyon ke li te ye pou nou, paske nou te, akoz de anpil travay ke paran nou te fè, nou menm nou te vrèman privilejye pou nou te kapab jwe yon lavi ki te vrèman, m kapab di w, fòmidab. E se youn nan bagay ki vrèman brize kè m, paske m konnen timoun ki fèt apre nou yo, yo pa jwenn sa. Yo pa jwenn libète de viv, yo pa jwenn libète de konprann, yo pa jwenn libète pou yo kapab konprann kilti lan, pou yo kapab viv kilti lan, pou yo kapab konnen qu'est-ce que l'haïtienne, qu'est-ce que l'haïtien. Trè byen, trè byen. Men kounya la, se an nou travèse nan etid primè, segondè. Kòman sa te ye nan lekòl bò lakay ou, nan lekòl kòman w te ye, ou se yon timoun ki te mwayen, entèlijant, ou, antre gimè, nou p ap stigmatize anyen, men jan yo te konn di nan langaj pa nou, kretin. Bon, e m pa yon moun ki twò nòmal nan sans pou ta klasifye nan youn oubyen yon lòt, depi lontan. E mwen te nan lekòl e kay mè, apre sa m t ale nan Saint Ignace de Loyola, e ki se yon lekòl, kòman di, international school, kote ke nou tout kouch de moun, et cetera. Men mwen sonje nan pou sètifika, mwen te dezyèm nan Nan klas ou, nan pwomosyon. Nan pwomosyon, m te dezyèm nan pwomosyon an. Men konsa tou pafwa, m konn fè mwayen ki ba, men se sa fè m di w ke se pa yon bagay kòmsi m ta di w mwen plase nan yon kategori espesifik. Se jiska prezan m pa janm retwouve m nan yon kategori espesifik. Ok. Men pa t gon bagay vrèman espesifik ki te make w nan etid petèt primè, segondè, oswa yon pinisyon, yon dezòd ou te... Non, pa vrèman, pa vrèman. Mwen sonje, ou konnen timoun toujou ap fè dezòd, e sitou lè ou pral lekòl, e pafwa paran konn fin depoze w lekòl lan, epi ou menm ou tann yo fin depoze w, ou kouri w ale, w al fè afè pa w. W al fè wòl. Ou kouri w al fè ti dezòd pa w. Men sa m kapab di w ke lekòl yo te toujou trè strik. Se ke nou pa t janm kapab vrèman kite lekòl, men ou toujou jwenn yon mwayen pou fè ti dezòd ou, malgre se yon dezòd ki te trè striktire. Wi, byen si. Ou gen yon pwofesè ki te make w, petèt nan etid primè ou segondè ou? Mwen te gen yon pwofesè ki, petèt, m pa konnen, elemantè 1 oubyen elemantè 2, ke m sonje li te di konsa ke si w aplike w, e potansyalite w enfini. Alò, se youn nan bagay ke m toujou sonje, byen ke a yon moman, m pa t vrèman konprann sa l t ap di an. Epi tou, e youn nan bagay ke yo te toujou fè chak maten nan lekòl, yo konn mete yon message du jour. E youn ladan yo ki te di, Qui veut juin, prépare octobre. Epi gon lòt ki te di, Dieu est amour. Alò, sa ke m toujou sonje sa yo. Ok, trè byen. Men kounya la, nou retounen lakay. Ou leve avèk manman w, ou leve avèk papa w, men jeneralman yo toujou di nan langaj kreyòl la, pitit fi se pitit papa. Èske tandans sa a li verifye? Ou di mwens ou te gen yon sètèn pwoksimite avèk manman w tou? Bon, ankò yon fwa, m pa janm retwouve m nan yon kategori kote ke ki komen. E gen anpil moun ki di konsa ke yo wè papa m anpil nan mwen, men mwen leve trè, trè, trè pwòch avèk manman m. So, manman m, se li menm kòmsi lè m wè li, mwen yon egzanp de kisa lavi vle di. E kisa Bondye vle di, kisa lafwa vle di. Alò, kòmsi, pwiske nan travay ke m retwouve m ap fè kounye a, m di w retwouve, paske se pa yon bagay ke m te chwazi ke li ye, gen anpil moun ki asosye m avèk papa m. Men manman m, se li menm vrèman ki toujou kenbe, ki toujou gide, ki toujou yon egzanp de kisa lavi ye. Trè byen. Men mentnan, jan w ap pale nou la a, ou grandi nan yon fanmi ki defwa relijyez, katolik, pwotestan. Tout bagay. Ok. E se youn nan, ankò yon fwa, nan youn nan avantaj ke nou genyen. Mwen genyen manman m ki nan pwotestan, mwen menm lekòl katolik, mwen genyen mononk mwen ki advantis, mwen, se kòmsi de samdi a dimanch nou pase nan plizyè legliz, m ta ka di de vandredi menm a dimanch nou konn ale nan 3, 4 diferan sèvis de diferan kwayans, kote ke men nou wè a la fen de la journée, se koneksyon avèk Bondye, se koneksyon avèk Jezi Kris, piske nan kominote kretyèn nan. Men vrèman, e pou m te di, nou ale plizyè legliz, plizyè fwa, de samdi, dimanch, e lendi maten, ou ale ou nan katechis nan lekòl lan, epi lè samdi ou nan advantis, ou fè egliz biblik nan advantis, e ou mete youn nan bagay ke yo te toujou fè nan, sitou nan legliz advantis yo, te konn fè konpetisyon, e toujou gen anpil prim nan konpetisyon. Ah, mwen, vèsè, m tiye yo avèk vèsè. Epi, lè dimanch maten, ou ale nan legliz, pafwa legliz batis, pafwa legliz ki pa t gen denominasyon. Ok. Legliz de Dye, legliz batis. Depi se legliz li ye, nou rantre ladan l kòrèkteman san ke nou pa vrèman fè yon diferans de ti bagay ki anba yo pou yo konekte avèk la fwa de Dye. Ok. Men mentnan kounye a ou kòmanse ap grandi, nou kite etap primè lan, nou pran segondè an. Ki kote, èske, jan w t ap di an, premye eksperyans ou nan kòmanse fè ti bagay pou raf lè desanm rive, deja an segondè, èske w te gentan ap. Sa se te a 9 an. A 9 an, wi. Donk, kounye a ou kòmanse ap vin antre dan ladolesans. Wi. Èske dè zide kòmanse ap bouyi nan lespri w, lè w vin pi gran, lè w fini, kisa w anvi fè? Non, sa m te konnen, sa m pa t vle fè. M pa t vle fè sa paran m t ap fè. Se sa, se sa, se sa, se sèl sa ke m te di, ke m pa p fè ankenn bagay ki gen afè avèk sèvis kominotè. Poukisa? Paske se yon vi enposib li ye. Paske pou m di w verite, youn nan bagay ki make m anpil, epi gran frè m nan tou, si l te la ta eksplike w, Mwen sonje yon lè, genyen yon lòt timoun ki vin k ap pale nou, k ap di, oh, nou chanse anpil, paske nou gen papa nou, sesi, sela, epi l ap eksplike kòman ke papa te peye lekòl pou li, papa nou te peye lekòl pou li. Epi le lendi nou menm n al lekòl, yo voye nou retounen. Yo voye nou retounen pou non pèyman. Alò ke papa m avèk manman m, yo pran kòb pou yo te peye lekòl pou nou, yo peye lekòl pou lòt timoun avèk li, paske yo di konsa ke yo konnen yo menm a la fen de la journée, y ap gen mwayen pou yo fè l kanmenm. Men pandan se tan nou menm, yo retounen nou a la mezon pou non pèyman. Alò, se jan de bagay sa yo ki fè ke mwen menm pèsonèlman, m di, men sa se pa yon bagay ki nòmal ke li ye. Se sa ki fè ke sa ke m te deside, se pa swiv pye paran m yo, paske se bagay moun fou. Malerezman. Men kounya la, se enteresan. E ou nan segondè, w ap avanse, ou fin antame faz sa a pou ale nan etid inivèsitè. Donk, toujou pa t gen okenn moman de la durée ke ta pral kòmanse gen dispatching ant ou menm avèk fanmi w, ou menm avèk frè w. Non, nan inivèsite, non. Se apre sa nou vin demenaje vini Ozetazini. Ok. Trè jèn, trè jèn Ozetazini. Se Etazini nou fè tout high school, tout inivèsite, se Ozetazini ke nou fè yo. E lè ke jiska high school, lè y ap mande w ki pwofesyon w vle al fè, m ap chwazi pou mwen ki pwofesyon ki pa gen anyen pou l wè avèk sèvis piblik. E medsen, m pral nan medsen, talè m pral nan bagay, m pral ede moun, m pase yon tirè sou li. E pou w al nan dwa, ou pral nan defann moun, m pase yon tirè sou li, m ale nan jeni. E jeni, se jeni entertainment technology ke l rele, ki vrèman se teknik. E pi, gen yon blag nan sa tou. Pandan ke mwen lekòl, papa m ale Ayiti, e pi mwen, lè sa mwen t ap fè modèl, nèspa, modèl e achitekti, e sa m ap mennen yo lakay lan. Lè l al Ayiti, paske li menm li vle pou m ale nan dwa oubyen medsen. Sa se rèv tout Ayisyen. Epi, lè l rive Ayiti, yo di konsa, "O, kòman Guerline ye?" Li di, "Ah! Manmzèl se chapantye l al aprann." Lè y ap mande kisa li fè, li di, "Ah! Timoun nan ba li direksyon, men se nan chapantye l ale." Donk li pa t twò davi pou. Li pa twò davi avèk pòs, avèk sa ke mwen t ap fè an. E li di tout moun ke se chapantye ke mwen aprann. Se moun ki ap ban m blag lan, mwen gen yon ti dam ki vin di, "Oh, apa m tande se chapantye w al aprann." M di, mezanmi. Men manman w pa t gen okenn pwoblèm avèk sa? Ah non, li menm li ankouraje, li toujou vrèman di konsa ke on ne sait jamais, n'est-ce pas? Parce que on ne sait jamais ki bò lavi ap mennen, l'homme dispose, Dieu propose. E li te toujou wè nan mwen tou yon moun ki ap rive kote m sipoze rive, kèlkeswa sa ke mwen te chwazi pou m fè. Men koze chapantye sa, papa m tèlman pa t dakò, li di tout moun, li trè desi, paske se nan chapant, se nan chapant la. Men kòman relasyon ou te ye avèk, pa egzanp, lòt frè w, lòt sè w yo? Oh, se vrèman yon benediksyon. Nou vrèman trè konekte, nou vrèman youn avèk lòt. E pou m di w verite, ane dènyè, e mwen te, se New York nou leve. Ane dènyè, nou t ale New York, epi nou ap bay blag konsa, epi gran frè m nan, li fè m chita devan li avèk yon peny, l ap penyen m, l ap grate cheve m, l ap penyen m. Se jan de relasyon sa yo ke nou genyen. Alò, sa k fè nou di sa, se paske de nos jours ankò, tradisyon sa prèske pèdi. Wi, egzakteman. Pa egzanp, yon fanmi ki gen plizyè timoun, gen yon sètèn atachman, gen yon sètèn pwoksimite ki vin pèdi pa rapò avèk sa. E li trè nefas paske lè timoun sa yo vin gran, youn p ap tèlman voye zye sou lòt. Ou konprann? Men lè paran yo pèmèt ke timoun sa yo toujou konekte, menm si moun sa yo ta vin gran, men w ap toujou rete wè gen yon sètèn koneksyon. Se pa voye zye sèlman, se youn ki makonnen avèk lòt. Se konsa ke nou ye, e pa egzanp, lè, vrè istwa, mwen ale nan yon reyinyon Washington DC, epi frè m nan abite Maryland, li vin chèche m, epi m pral nan otèl, li mennen m lakay li, li di m li pa nan afè otèl. Nèspa pou montre w kijan ke non sèlman se pa fratènite, men amitye tou, lanmou ke nou genyen youn pou lòt, kijan sa ye. Se byen. E nou trè, trè, trè konekte, nou youn ap batay pou lòt, e nou youn konprann ke a la fin de la journée, nou youn la pou lòt. Egal, pou sa, se yon benediksyon ke li ye, paske m konnen se pa tout fanmi ki konsa, se pa tout kote nou jwenn jan de benediksyon sa yo, kote ke youn apwoche avèk lòt, youn fè lòt konfyans e youn ap batay pou lòt tou. Trè byen. Donk nou kapab di ke an gwo se yon fanmi ki te vrèman beni. Wi, vrèman, vrèman beni. Kounye a la, fon ti pale nou de tranzisyon sa. Nou kite Ayiti, nou vin la nan yon lòt vi. Kòman demaraj an te ye pou nou? Èske l te fasil? Ou dimwens li te pran nou tan pou n te adapte nou, piske kounye a n al nan yon lòt lekòl, se yon lòt vi, lòt anviwònman. Nou te gentan abitye avèk yon anviwònman Ayiti, kote tout moun te familyarize youn avèk lòt, donk kounye a tout moun ap viv yon lòt bagay. Kòman nou te pase etap sa a? Li te trè difisil pou di w vrè, paske nou te vin gen yon separasyon familyal. E paske nou te vini an vakans, mwen menm avèk ti frè m nan, epi gran frè m nan avèk ti sè m nan te toujou an Ayiti. Paske yo toujou fè de pati, ou konnen, tout bagay yo pa kab fèt ansanm, epi malerezman yo te vin bay koudeta sou Aristide. Ok, la nou nan peryòd 91. Nou vin peryòd kote ke yon pati Etazini, yon pati an Ayiti, ki se pa desizyon sa ki te sipoze pran. E okòmansman te trè difisil, paske pou manman m avèk papa m te kapab ajiste Ozetazini, kote ke yo kite yon vi ki trè privilejye, ke m te di ke yo travay trè di pou sa. E pi Ozetazini, e manman m te oblije kòmanse ap gade timoun pou l kapab siviv. E papa m li menm, yon jou, li leve, li wè bagay yo trè difisil pou li, l al travay agoch adwat, e konnen ou pa ka kite Ayiti nan yon nan yon estati, epi lè w rive isit, gon seri de bagay ki, kounye an, Ozetazini, gen yon seri de avantaj ke ou jwenn, men alepòk, se pa t genyen tout avantaj sa yo. E tout kote l pase, l pa ka jwenn travay, li leve yon jou, li achte yon machin, san l pa konn anyen, li pran lari. E sa ki komik lan, li mete manman m devan bò kote l, mwen m chita dèyè, pou n ap veye limyè yo avèk siy sikilasyon yo, pou n di l kilè pou l kanpe. Pou n di l kilè pou l kanpe, kilè pou l vire, epi li jis ap kondwi machin nan, se konsa li vin achte machin, li vin kounye a li tonbe ap fè taksi. E paske, jan m di w, li te trè difisil pou jwenn yon travay, li te trè, trè, si w pa t gentan genyen yon diplòm Ozetazini, ou pa t gentan pale anglè trè byen, ou pa t kapab jwenn yon seri de avantaj ke moun genyen pou kounye a. Alò, se te yon trè, trè, trè epòk trè difisil, kote ke an Ayiti, yo batay anpil, yo genyen kay 4 etaj, yo genyen, you know, plizyè bagay, moun ki nan lakou an, moun k ap bagay, epi lè yo vin Ozetazini, se yo menm, kòmsi m ta di w, se yon revers de statut. Ou konprann? Alò, se trè, trè, trè difisil o kòmansman e pou paran yo, pou nou menm tou ajiste nou avèk yon nouvo mòd de vi Ozetazini. Men nan peryòd sa yo, te toujou konn pale ansanm avèk nou, fè nou konprann ke, bon, gen de seri de bagay, nou pa lakay nou, ann ajiste nou jiskaske bagay yo pa p ret konsa. Wi. Donk, paran yo te toujou fè ti mòd de pale sa ansanm avèk nou. Wi, natirèlman tou, nou te konprann, natirèlman. Nou tout vrèman, se yon eksperyans ke nou te fè ansanm. E kote ke nou youn t ap aprann kòman pou nou ajiste nou avèk nouvo mòd de vi ke nou genyen. E m sonje te gen koze lanèj ki kòmanse ap tonbe. Sa te difisil paske manman m sitou, li konn al travay, li konn pran plis ke inèdtan edmi nan bis alepòk pou l al travay. Epi gon lè, nèj la tèlman tonbe an mwa oktòb. Epi kounye an, li vin pa menm kapab lokalize ki bò l ye, ki bò pou l ale. Sa te pran l anpil tan pou l rive, distans pou l rive lakay, li te vrèman frèt e tou sa, yon eksperyans ki te vrèman difisil, sitou si w pa t abitye avèk mòd de vi sa yo. Ya. Bon, men kounye a la, nan ki peryòd, nan ki moman, piske w di w ap fini, w ale nan kolèj, men w ap eseye ekate pou w pa pran direksyon paran w. Jiska kilè w pral rann ou kont, ou pral gen evidans ke bon, m pa gen lechwa, gen lè ke fò m kòmanse oryante m nan wout sa ke w ye jounen jodi an la, avan menm ke nou pral kòmanse pale de li. Mwen m pa t janm oryante m sou wout sa ditou. Men kòman w fè tonbe la? M pral di w kòman m fè tonbe nan wout la, men se pa wout ke m te. Pa gen pwoblèm. Sa, nou pral kite l pou dezyèm pati emisyon an. Vwala, medam e mesye, nou te gen ansanm avèk nou Madam Guerline Joseph, ansanm avèk li ke nou te wè premye etap nan vi li. Kounye a la, nan dezyèm emisyon la, apre poz lan, nou pral tounen kote l pral eksplike nou cheminman l jiskaske li rive kote l rive a la. E m pa kwè l sou wout paran yo non la jiskaprezan. Pardon? M pa kwè w sou wout paran w yo non la, jiskaprezan. M sou wout yo, m ap eksplike w kote nou ye la, w ap konprann. Sa se pral pou lè nou tounen apre poz la, medam e mesye, rete branche. Medam e mesye, nou retounen pou dezyèm pati emisyon sa a, Sak Pase. Jan nou ap raple l ke nou gen ansanm avèk nou jounen jodi a Madam Guerline Joseph, ansanm avèk li, n ap fè yon ti twoke lide pou nou konnen enpe plis kiyès li ye. Paske dèfwa, lè nou wè yon moun, nou jis wè finalite a. Men dèfwa nou toujou neglije oudimwens pote mwens atansyon pou nou te konnen kiyès li ye veritableman, ki vi li, ki pase li, e kisa k te motive l ki pèmèt ke travay ke l ap fè jounen jodi an la, nou rejwenn li. E se sa ke n ap wè ansanm avèk Madam Guerline Joseph. Nou retounen pou dezyèm tranch emisyon Madam Guerline Joseph. Nou te rive nan pati ke kisa k ta pral motive w, ki premye, èske se yon kote w t ale pou te pran yon bagay ou t al regle epi ou pa t jwenn sèvis, epi oudimwens ou t ap gade kijan y ap trete imigran yo, epi ou te vin di non, batay sa a, menm jan m te konn wè papa m, manman m ap ede moun, m pa ka abandone yo, avèk sa m gen deja kòm konesans, kòm abilite, m pral mete l au service de la communauté. Non, sa w di a pa ladan l ditou. M pa t nan bagay konsa. Pou m di w verite, e sa ke n te kòmanse fè, se koze kiltirèl. Kote ke nou te pran desizyon pou nou mennen Ayiti nan pli wo nivo ke posib. E an 2013, nou te al reprezante Ayiti an Kore di Sid. E mwen menm avèk papa m, nou te ale. Epi 2014, 2000, ane yon jan pa twò parèt pou mwen, non, nou te, 2013, nou te fè New York, LA Fashion Week, kote ke nou te mennen designer de desandan ayisyen nan pli wo platfòm pou nou kapab elve kilti ayisyèn nan. Se te a lepòk ke, kote ke nou te an Ayiti, moun yo te kòmanse ap fè efò pou yo reprezante Ayiti, pou elve kilti ayisyèn nan, pa bò isit tou, nou te vle pa kilti nan fashion, nan design, pou nou kapab mennen Ayiti nan yon nivo ke l pa t janm ka rive deja. E nou te fè premyè seyans LA Fashion Week, epi nou t ap travay pou nou fè dezyèm seyans LA Fashion Week e New York Fashion Week an 2014. E se E nan 2014 an tou, nou t al reprezante Ayiti nan Kore di Sid, kote ke se pou la premyè fwa Ayiti te patisipe nan yon evènman konsa. Se pandan ke nou retounen sot Kore di Sid, epi nan fen 2014, nou kòmanse ap tande koze, genyen moun ki sou fwontyè lan, eksetera, eksetera. Gen yon moun ki rele m, ki di m konsa ke se ou menm kòm Ayisyen ke nou konnen, egal nou jwenn kèlke Ayisyen sou fwontyè lan, se pou vini, pou degaje w avèk yo. Li rele m yon premyè fwa, dezyèm fwa, twazyèm fwa, m di se pa posib. Si ke ou di m konsa gen boat people Miami, ok, men kijan w fè di m Ayisyen sou fwontyè Meksik, kote yo pase? Epi aprè plizyè atant, mwen te vrèman vin deside pou m jis vin wè èske se vrè. Ok. Paske jiske la, mwen te toujou panse se bezwen m te bezwen pou m vini petèt lunch oubyen e vini San Diego. Paske m pa renmen vini San Diego. Paske mwen abite Orange County. Epi li pèsiste ap rele. Epi mwen di, ok, let me go. Se m al wè sa ki genyen. Lè m rive, mwen rankontre avèk 12 Ayisyen. 9 jèn gason, 3 fi. Premyè kesyon se, kisa n ap fè la? Kisa n ap fè la? Kijan nou rive la? Kòman fè se 3 medam sèlman ki genyen nan mitan tout gason sa yo? Se kesyon sa yo. Epi gen youn ki di m, madam, nou genyen 2 semèn la. Yo lage yo sou fwontyè lan, e se te sou prezidan Obama. Epi yo te pran tout telefòn yo, yo lage yo san anyen, yo nan ide pa yo depi yo rive Ozetazini, yo kapab ale jwenn fanmi yo. Men malerezman, yo pa t konprann distans ki genyen ant Kalifòni avèk New York, oubyen Florid, oubyen Boston. Epi se de la etan mwen ap tande istwa yo, kote ke yo di m ke yo se, yo te siviv tranbleman de tè 2010, yo te patisipe nan yon pwogram pou yo ale Brezil a lepòk, kote ke yo te fè anpil travay nan konstriksyon, nan lòt bagay o Brezil, kote ke yo te bezwen moun pou vin travay pou yo prepare pou koup mondyal avèk Olenpik, je olenpik yo. E yo di m konsa ke malerezman, tout bagay sa yo te vin prèske tonbe a lo, e se yo menm ki te premye moun ki te kòmanse ap santi pwa sistèm nan, piske o Brezil te vin genyen yon dekalaj ekonomik, epi te vin kòmanse genyen pwoblèm politik. E yo eksplike tou sa yo, epi mwen menm mwen panse 12 moun, e nou kapab degaje nou, voye yo, mete yo an kontak avèk paran yo, ba yo telefòn, fè paran yo konnen ke yo vivan, epi konekte avèk yo, epi voye yo al jwenn paran yo. So, 12 moun, trè senp. Premyè 12 moun, rive vandredi 40 moun, Nimewo ap ogmante, moun yo nan lari, san sekou, san anyen. Epi nou kòmanse ap mande, men kisa ki genyen an plas San Diego? E kòmanse ap chèche, paske mwen pa abite San Diego. E tout kote n pase, nou vrèman pa jwenn anyen. Tout òganizasyon gen yon ekskiz, yo pa pale kreyòl, yo pa konn imigran nwa, yo sesi, yo sela. Epi nou kòmanse ap chèche nan kominote a, kiyès moun ki genyen? Nou tande gen legliz, genyen lòt bagay, n ap eseye kontakte avèk moun. Men mwen menm, mwen te toujou trè strik, e trè senp e trè strik. Paske youn nan bagay ke paran m te toujou di, dinyite w, entegrite w, se pa bagay ke w jwe avèk yo. Alò, m te toujou pran anpil prekosyon avèk kiyès moun ke nou ap abòde, depi m pa moun nan zòn nan, m toujou mande kiyès moun ki bagay. Reyalite yo te vrèman pwoblematik alepòk. Epi mwen te vin jwenn kèlke moun ki te deside pou kapab ede, men avèk plizyè de difikilte. Ou konprann? Epi, par la grâce de Dieu, nou te kòmanse ap bagay, epi de, jan m te di w lan, 12 moun vini 40 moun, a la fen di mwa, nou te gen plis ke 400 moun. Waw. Epi se lè a nou kòmanse ap poze kesyon, alò, e, se nou konbyen ki, se nou konbyen ki ap rive la? Epi gen moun ki di, madanm, m pa kache di w, nou menm se tèt delegasyon an nou ye. E gen anpil moun nan wout la, men pwoblèm nan, anpil moun mouri. Se sa ki fè, se 9 gason, 3 fi. E yo di m yon bagay ke m pa t konprann. Li di m, madanm, fò gen fanm nan fanm ou pou siviv trajè sa. Se lè a m pran telefòn nan, m ap gade map pou yo di m yo soti nan peyi Brezil, yo mache apye pou yo rive San Diego. Pou yo rive sou fwontyè la nan Tijuana. Epi mwen di yo, montre m, montre m nan map lan. Yo gen k ap montre m yo sot Sao Paulo, gen moun k ap montre m yo sot lòt kote. Kounye a pou y ap di m ke yo travèse sa ki rele Darien Gap, se youn nan forè ki pli danjere dans le monde. E se li menm ki konekte Amerik di Nò nan Amerik di Sid, kote ke w fè pa Panama, pou soti Kolonbi pou al Panama. Epi lè yo ap eksplike mwen, mwen di nou pa bezwen eksplike m ankò. Se konsa m vin tonbe nan bagay sa. Paske lè m vin kòmanse ap analize kisa sa vle di, e yo di m ke yo menm se kòmansman chay la dèyè. Epi m kòmanse ap vrèman aprann kisa ki ap fèt o Brezil. E m kapab di w ke nan mwen de 2 mwa, n te kòmanse ap resevwa 2000, 3000 moun. E se alò ke anpil gwo òganizasyon nan San Diego vin wè sa kòm yon avantaj pou yo, pou yo kapab, menm kote n konn al frape mande èske yo kapab ede yo, te di non yo, kounye a yo vin wè ke sa se yon avantaj pou yo, pou yo ap kòmanse enplike yo nan ka ayisyèn nan. E nou te vin jwenn yon legliz, kote ke nou te vrèman kontan pou nou kòmanse ap jwenn yon kote pou moun yo ale. Malerezman, kondisyon yo pa t vrèman tonbe a plon, jan m di w lan, depi mon kote, il faut que tout bagay fèt dans la droiture et dans l'ordre. E se ki fè ke nou te vin oblije ap chèche lòt kote, n'est-ce pas, pou nou kapab obèje moun yo. Se konsa ke nou te kòmanse, men pa avèk lide de pou n te la jiska prezan, paske nan lide pa m pèsonèlman, s on bagay, s on kriz ki genyen, nou ap rezoud pwoblèm nan, epi se tou. E nou vwala depi 2014, fen 2014, kòmansman 2015, kote ke mwen menm mwen te kòmanse pou kont mwen, e m vin lè m wè bagay lan vrèman surchargé, m kòmanse ap jwenn lòt moun, mande yo èske n kapab pote kole, e konsa nou kapab kontinye, epi pou n ap chèche ki lòt mwayen pou n kapab sipòte moun yo. Se konsa nou vin soti nan bay èd imanitè pou konekte moun, e nou ap batay avèk lòt òganizasyon ki sou bò isit nan Kalifòni, nan San Diego, ki vin wè kominote ayisyèn nan tankou yon gayipen, yon gayipen pou yo. Epi lè m parèt, nenpòt kote m parèt, yo toujou di m èske m ka fè yon tradiksyon pou yo. Men nan lespri pa w te panse ke se t ap jis rezoud yon pwoblèm, epi apre sa ou fin rantre lakay ou. Men ofiramezi ou wè ke w ap kòmanse ede moun, lòt moun ap vini, lòt moun ap vini. Donk lè sa a, sa ta pral mande nesesite pou vin gen plis bra ki pou ede w. Mwen te panse se yon bagay trè tanporè. E sa ki te trè make m oparavan, se jan ke yo te wè Ayisyen. Paske yo vin wè ke y ap soti nan yon peyi kote ke yo pa genyen yon gouvèneman, yon moun ki pou reprezante yo. Yo fè yon trajè kote ke pa genyen yon moun ki sipòte yo. E nou menm ki ap eseye fè sa ke nou kapab, nou pa gen òganizasyon ki renome, nèspa? Se avèk pwòp lajan nan pòch ke nou ap eseye wè kisa ki kapab fèt. E m deside kite lakay mwen chak maten a 7 è di maten, m mennen pitit mwen lekòl pou m vini San Diego. E m fè sa chak jou, 7 sur 7, pou 4 an. Jiske la, Haitian Bridge Alliance poko kòmanse. Jiske la, se mwen k ap degaje m, k ap fè sa ki kapab, epi frape pòt pou wè kiyès moun ki kapab ede, kiyès ki ka kolabore, yo di genyen legliz, yo di gen sesi, gen sela, jan m di w lan, nou ap frape pou nou wè, e lè nou vin reyalize ke pa gen anyen vrèman ki disponib, pa gen anyen vrèman ki la pou moun yo, egal nou te oblije degaje nou jan ke nou kapab. E pou m di w verite, kominote ayisyèn nan, se pa yon kominote ke m te trè konekte avèk li. E kominote ayisyèn nan Kalifòni, nou la depi lane 1960. Men, pifò nan Ayisyen ki te Kalifòni, se Ayisyen ki kite lòt peyi, ki kite lòt zòn Ozetazini, ki vini la, ki dekonekte avèk kominote ayisyèn nan, pou yon rezon ou pou yon lòt. Paske toujou gen de rezon ki fè ke anpil moun te vin kite. Epi dezyèm kouch nan kominote ayisyèn nan, se moun tankou m ki te vini akoz de sistèm teknik ki genyen nan Kalifòni, gen anpil moun ki te vini sou koz entertainment tou. Egal nou gen moun ki te la lontan, ki gen 40, 50 an nan Kalifòni, men ki pa gen okenn koneksyon avèk kominote ayisyèn nan. Epi nou genyen moun ki jèn ki vini espesifikman pou travay nan sektè teknoloji an. Epi, an 2010, te genyen yon gwoup de Ayisyen ki te vini dirèkteman de Ayiti, ki te akoz de tranbleman de tè lan, ki vin fè te gen apeprè yon 400 Ayisyen konsa nan zòn San Diego, epi vin genyen kouch nouvo moun sa yo, ki trè dekonekte youn ak lòt. E nou t ap eseye pou nou wè kòman nou te kapab fè kominote ayisyèn nan youn vin konekte avèk lòt. E nou vin wè ankò nan menm sa yo, kote ke se menm pwoblèm ke nou antame nan kominote ayisyèn nan tout kote, genyen moun de kouch sosyal ki pa konekte avèk lòt kouch sosyal, e sa te vin ankò yon fwa yon pwoblèm pou kapab ramne kominote yo, jan m di w lan, twa kouch de sou-kominote pou vin fè yon sèl. Alò, men lòt pi gwo pwoblèm nou te genyen, se te avèk lòt òganizasyon ki te vin wè kominote an ki ap grandi, men ki de pasaj, nèspa? Paske tout moun yo te toujou prale New York, te toujou prale Massachusetts, ta prale Florid, paske se la ke yo gen moun. Sèl moun ki t ap rete Kalifòni, se moun ki pa t gen kote pou yo ale. Ok. Men nou remake tou, pandan w di sa la, gen petèt obsèvasyon lòt nasyon yo, ou wè depi yo vini, gon sòt de rasanbleman, youn ap sipòte lòt, youn ap eseye jere lòt epi yo regwoupe yo ansanm, men nou pa tèlman te twò, èske w te santi, te wè pwoblèm sa tou nan kominote pa nou an tou? Pa egzanp, si w rive yon kote Spanish la, depi yon Spanish la, yo prèske regwoupe yo ansanm. Yo fè, yo travay ansanm, youn sipòte lòt. Men nou pa t, èske w te resanti sa, te gen ti pwoblèm sa tou nan kominote ayisyèn nan? Bon, sa ke m te remake, se ke, jan m di w lan, kouch sosyal yo te divize. E se menm an Ayiti. Se si w nan kouch sosyal, e ki toujou kontinye, men e sa ki toujou bon nan kominote ayisyèn nan, lè qu'il s'agit pou yo kanpe, yo kanpe. Nou te vin wè gen anpil nan yo, sa jan m di w lan, ki te la depi 1960, 1980, ou te wè yo te vin kòmanse ap eseye mete layisyènte yo anfas pou yo kapab sipòte youn ak lòt, men pou yon rezon pou yon lòt, sa pa t janm vrèman vin yon bagay solid, kote ke pou ta di gen yon gwo kominote ki kanpe e pou resevwa e pou defann e kominote. Sa se yon sakrifis pèsonèl ke mwen menm mwen te fè pou m retounen avèk lineyaj familyal, pou m kapab di w malgre ke nan lide pa m, se pa t yon bagay ke m te janm vle ladan li, men se tout sa ke mwen te konn wè, tout sa ke mwen te aprann, tout sa ke ki te fè pati nan lavi mwen ke mwen vin mete an evidans pou m kapab ede moun yo. Si ke mwen pa t genyen, mwen pa t leve nan yon fanmi konsa, m pa panse ke m t ap genyen mwayen, konesans avèk fòs pou m di konsa, menm lè tout moun deside ale, menm lè tout moun, e pou dè rezon byen detèmine, paske ou gen fanmi, ou gen biznis, ou gen lòt bagay, e mwen menm mwen deside pou kenbe, paske m reyalize si nou te gen yon fondasyon ki te la deja, nou t ap kapab resevwa moun yo nan yon mwayen avèk dignite, e gen anpil sakrifis, gen anpil mizè ke yo pase, yo pa t ap ladan li si ke nou te deja gen yon bagay ki etabli. Alò, se yon sakrifis ke mwen menm pèsonèlman, lè tout moun di, si nou ale, kisa k ap genyen? Mwen di, si nou ale, bagay la ap kontinye, paske mwen pa vle pou nou ap retounen a zewo, si ta gon lòt katastwòf an Ayiti, si ta gon lòt pwoblèm, 10 an, 15 an, pou nou ap rekòmanse a zewo. Se konsa ke Haitian Bridge Alliance te vin kòmanse ap vrèman etabli avèk anpil, anpil sakrifis. Se pou m di w verite, pafwa m konn ap deside èske m ap mete gaz nan machin mwen pou m kondwi inèdtan edmi sot lakay mwen vini San Diego, oubyen èske m ap kontinye peye leson de dans pou pitit mwen. Sa se yon reyalite, se yon sakrifis ke mwen menm mwen te pran pèsonèlman, ke pèsonn moun pa t konnen. Tout moun wè aktivite ap fèt, men yo pa konnen nan ki mwayen ke aktivite yo ap fèt. E jan m di w lan, te genyen plizyè moun ki t ap ede, men rive nan yon nivo, moun nan gen kay pou l peye, li gen lòt biznis li pou l fè, gen lòt enterè tou ke moun yo genyen, lè yo wè se pa yon bagay ki gon avantaj ladan li. E chak moun fè wout pa yo, selon sa ke yo te kapab. E kounye a nou genyen rent pou n peye, 2018, 2017 ou 2018, m pa konnen lane egzakteman, nou genyen yon anplwaye, yon anplwaye n ap peye 8 dola lè. E 8 dola lè la, se nan pòch nou pou l sòti. Ah, ou konprann, se lwaye, kote ke se mwen sèlman ki vin rete, pa gen moun k ap ede ankò. Lè m di w pa tout moun vrèman vin al fè lòt bagay, paske ki pa gen okenn ki enterè ki genyen, nèspa, nan sa. E pou w ap kenbe, pafwa se manman m m ap rele, pou èske w gon ti kòb ou kapab ban mwen? Kòman? Nou fin peye lekòl, nou bagay, kounye a w ap retounen nan menm koze sa yo ankò. E konsa, vrèman, fanmi an sipòte mwen, koze retirement mari mwen, tout pase. Men tout moun ap wè sa k ap fèt, men yo pa konnen ki sakrifis ki dèyè fondasyon ki dèyè pou kapab kreye yon bagay pou kominote an, paske m son moun ki renmen wont anpil. Lè nou parèt yon kote pou y ap maltrete Ayisyen, se mwen menm ke yo maltrete. E malgre alepòk, kreyòl mwen te devan dèyè, paske w konnen lè w vin isit, piti, epi ou pa nan kominote ayisyèn nan pou yon bon moman, yo konn ap di, madanm, ou konn di se ayisyèn ou ye, lang nan lou. E kounye a, yo pa ka ranse avè m. Paske se kòmsi m te fèk sot Ayiti. Men pou m di w konsa ke de sakrifis ki te fèt, e m toujou rekonesan avèk moun ki te aksepte pote kole, malgre oubyen an depi ke chak moun te oblije fè wout pa yo, paske sakrifis la se pa yon bagay ki fasil ke li ye, e m te vin tonbe pou kont mwen, e m te di, bon, mwen pran yon desizyon, mwen pran yon sakrifis pou si ta genyen yon lòt evènman, yon lòt kriz kote ke Ayisyen bezwen yon kote pou yo rele lakay pa yo, ke nou ap kontinye. E se la ke nou genyen non sant lan tou, ki pote non e manman m a papa m, kote ke yo te genyen yon sant ann Ayiti ke yo te kòmanse, ki t ap fè menm travay sa a. E se yon kòmansman de sant sa ke yo te genyen ann Ayiti ke nou mete pa bò isit, Ozetazini. Donk, finalman, ou di, bon, pa gen lechwa, pa gen wout pa bwa, malgre m al aprann lòt bagay, yo kenbe bon, Adelante, bon, m reziyen mwen. Men youn nan bagay, kounye a la, èske deja ou santi ke se pa t yon wout an ven? Paske dèfwa, petèt, avèk le peu de moyens ke ou jwenn yo, men omwens lè yon konpatriyòt vini, nou ede l, èske w deja ou bay tèt ou yon sètèn satisfecit? Pou m di w verite, Ozetazini kote nou chita la, pa gen anyen ki fèt sou koze imigrasyon avèk dwa imèn ke nou menm nou pa alatèt de li. Nou pral vin sou sa. E pou m di w satisfaksyon an, ou konprann sa m vle di w? E kote ke n te kòmanse avèk 12 moun, nou desèvi plis ke 4 a 5 milyon moun. E pa sèlman Ayisyen. E anba òganizasyon an, genyen lòt òganizasyon ki anba òganizasyon an. Alò, e se pa yon regrè, se lè m di w sa se yon travay moun fou. Paske pa gen yon moun, daprè mwen menm, si tèt ou ta dwat pou ta chwazi pou fè travay ke nou ap fè an, pou fè sa ke y ap fè la. Imajine w pou 5 an edmi, m pa janm jwenn yon moun ki ban m yon peni wouj. 5 an edmi pou m ap depanse sèlman, e se pa bagay k ap janm retounen vin jwenn ou. Alò, se pa de la blag, men se yon sakrifis ki te fèt pou Ayiti espesifikman. Wi. Nan sans sa a, e m panse ke fon ti pale nou tou pou tout piblik la, paske jan w t ap di l lan la, nan defann imigran, non w site trè fò e tout kote. Si petèt, e m kwè menm w resevwa plizyè pri ki sou, dayè, tout entènot yo la, ou kapab, si ale sou Google, yo tape non w, ou sou Wikipedia, ki ap bay de enfòmasyon travay ou, pri ke w resevwa nan domèn imigrasyon. Donk sa vle di. Mesye Dalancier k mete l. Bon, bon, pawòl peye pou mesye Dalancier. Donk se pou montre ke travay w ap fè, li pa an ven. Men youn nan bagay ou te di talè ki te trè enteresan, se ke trete moun avèk dignite. E m panse se youn nan feedback ki retounen vè HBA, se ke lè moun yo vini, yo jwenn yo trete yo avèk dignite. Ni nan donasyon, ni nan sèvis, kèlkeswa fòm de sèvis ke n ap bay lan, nou pa di a paske se Ayisyen, nou ba li l nenpòt ki jan, men nou trete moun nan antanke moun dabò. Paske se Ayisyen, nou dwe yo tout respè ke yo merite. Paske twò souvan, lè Ayisyen parèt yon kote, yo toujou pa konprann kiyès ke yo ye. E youn nan bagay ke m te di w avan, youn nan travay ke n t ap fè, se te pwomouvwa kilti ayisyèn nan. E lè m parèt yon kote, m parèt tout ann Ayiti. E lè premye sa m di yon moun, mwen se Ayisyèn, e m antre la ann Ayiti, e ou menm ou gen dwa pa konprann, men mwen menm mwen konn kiyès ke mwen ye. E m toujou di tout moun, kèlkeswa kote w soti ann Amerik la, oubyen Ozetazini, ou dwe m yon respè ke ou menm ou gen dwa pa konnen ke w dwe m li. Alò m toujou ap aprann yon etranje kijan pou l trete m, e mwen vle rasire ke Ayisyen parèy mwen yo jwenn tretman sa pou lè ke yo kapab rive yon lòt kote, pou yo kapab konnen kiyès ke yo ye. Paske Ayiti, se pa yon ti peyi piti ke li ye. Pou être haïtien, ayisyen, se pa yon ti bagay piti ke li ye. Men nou menm, puiske nou tèlman ap viv yon vi mizerab akoz de enkonpetans oubyen movèz gouvènans, se pa movèz gouvènans, paske movèz gouvènans an Ayiti a se yon bagay ke m panse ke yo fè pa eksprè. E alò, moun yo vin pèdi dignite, imanite yo. E mwen vle rasire m ke sa se yon bagay ke yo retwouve pa bò isit nan Haitian Bridge Alliance. Pandan ou tou la, tou fon ti pale nou de diferan, kounye a la, Haitian Bridge Alliance fin etabli, n ap bay sèvis, n ap ede moun. Ki diferan sèvis, ki misyon nou rapidman? Misyon nou, se pou nou mete ansanm e koze human rights, se dwa imèn avèk migrasyon. E antanke migran nwa, nou trè apwofondi nou tou nan kòz rasyal pa bò isit Ozetazini. Egal, nou marye ansanm koze mouvman ras lan, ke nou menm Ayiti te kòmanse an 1804, nou foure l anndan yon mantalite de dwa imèn pou nou defann tout migran. Se pa sèlman imigran ayisyen, tout imigran nwa espesifikman, men avèk tout lòt peyi yo. Se Haitian Bridge Alliance ki ap reprezante Venezuela, k ap reprezante moun ki sot Ikrèn, k ap reprezante moun ki sot Gwatemala, Nikaragwa, Kiben. Se youn, nou menm, se yon òganizasyon ki kanpe pou dwa imèn sou baz imigrasyon pa bò isit Ozetazini. Ya, paske nan pwen nou rive la, nou pa ka fè bak ankò. Deja, èske gen de seri de lòt pèspektiv, kounye a la, nou vin pase nan faz yon grann òganizasyon. Donk, kounye a la, e kominote a ap grandi de jou an jou. Vizyon an, m panse ke l ap pi elaji. Fon ti pale nou de sa. Wi, alò, e pou kounye a, nou genyen plizyè volè. Nou genyen depatman imanitè lan, kote ke nou bay anpil sèvis imanitè, nou fè anpil travay o Meksik, nou sipòte shelter, nou te travay anpil moun ki te pase nan CBP 1 yo, se youn nan bagay ke mwen menm pèsonèlman chita avèk gouvèneman Biden nan pou kreye. Paske lè nou ap wè sa k ap fèt sou fwontyè lan, nou te twouve ke li nesesè pou nou batay pou mete yon pwogram sou pye pou konpatriyòt nou yo espesifikman, kote ke tout lòt moun te vin benefisye de li. So, yo rele CBP 1 an. E CHNV Parole Program, kote ke yo rele pwogram Biden nan, ke anpil Ayisyen te vini, apeprè 5 milyon, 500 mil moun patisipe. Ankò, se yon pwogram ke mwen menm pèsonèlman chita, konstwi e bay gouvèneman pou yo enplimante. E nou travay sou koze TPS avèk lòt bagay ankò. E kounye a, anba Haitian Bridge Alliance, nou gen yon lòt òganizasyon ki rele Cameroon Advocacy Network. Se nou menm, lè nou vin wè gen lòt moun k ap soti nan peyi Cameroun, nou mete sou pye yon lòt branch nan òganizasyon an ki espesifikman pou defann dwa Kamewounè, paske yo pa t genyen yon moun ki pou reprezante yo. Nou genyen anba li tou yon segman pou reprezante Etyopyen. Se nou menm ki batay, ki mete TPS pou Etyopi sou pye. Lè nou t ap kontakte Etyopyen yo, yo te pè, paske nan peyi yo, yo gen fanmi. Si gouvènman Etyopyen an konnen ke y ap fè aktivite sa yo Ozetazini, fanmi yo kapab peye sa. Se mwen menm ki kanpe, ki mete sou pye TPS pou Etyopi. Alò, nou gen yon lòt pwogram ankò ki rele Black Immigrants Bail Fund, kote ke anpil moun lè yo t ap rantre sou fwontyè lan oubyen ki arete Ozetazini, yo mande yo pou yo peye yon kosyon. Alò, nou kreye sa pou nou kapab ede moun yo. E nou gen yon mesye nou peye 500 mil, 500, 50 mil dola pou li, gen nou peye 10 mil, gen nou peye 5 mil, sa depann de jan sa ye a. So, alò, Haitian Bridge Alliance vin yon manman òganizasyon, yon umbrella ki gen plizyè lòt pwojè ki ap ede lòt nasyon, lòt peyi avèk tout imigran pa bò isit. Alò, nou menm, jan m di w lan, nou ap pouse pou dwa imèn e nou travay anpil nan koze Nasyonzini e nou genyen tou, an plis de imanitè la, nou genyen sèvis sosyal ke nou bay isit Ozetazini, nan ofis lan, moun yo vini, menm si ke yo bezwen travay, yo bezwen èd, nou gen yon depatman ki fè sa, nou gen yon depatman legal ki ap fè non sèlman reprezantasyon dirèk, men nou fè sa ki rele litigasyon. Litigasyon, se ke kote ke nou rele gouvènman devan lajistis, genyen nou anpil ladan yo ke nou genyen, genyen jiska prezan k ap kontinye devan lajistis. Alò, travay la, li enòm, e gen moun ki di, poukisa nou manyen tout kouch sa yo? Reyalite a, se ke lè nou frape lòt pòt, nou pa jwenn èd. Alò, nou oblije fòse kreye sa ke nou pa genyen pou nou jwenn solisyon pou kominote a. Oh, ok, trè byen. Anplis, m kwè nou bay donasyon tou chak dènye samdi nan mwa yo. Wi, alò sa se yon bagay ke nou te kòmanse depi 2017. Avèk Covid, li te vin kanpe, nou te vin jwenn mwayen pou nou bay asistan an kach. Epi kounye a, depi ane, m pa sonje, 2 zan de sla, depi nou rekòmanse ap fè des aktivite mansyèl, kote ke chak fen de mwa, nou genyen yon kominote ki vini, nou fè, nou ba yo enfòmasyon sou koze legal, nou ba yo enfòmasyon e sou koze sosyal, nou ba yo enfòmasyon kijan pou yo konpòte yo Ozetazini, epi nou ba yo de donasyon tou, diaper, e jodi an pou Thanksgiving, te gen turkey, te gen lòt bagay tou, ke nou t ap fè distribisyon mansyèl e pou moun yo pa bò isit e nan San Diego. E nou genyen youn tou ki ap fèt nan Orlando, nou t ap travay pou New York avèk lòt kote. Ok. Men, kounye a la, lè papa w, manman w gade w, menm yon lè yo pa di, osinon ou menm ou pa di tèt ou, yo pa rejwi dèske ou retounen vin jwenn yo nan menm travay ke yo te kòmanse ap fè depi Ayiti? Non, papa m menm, kounye a m pa ka pati ankò. Kounye a w pa chapotye ankò. Li pa pale de chapotye ankò ditou. Ah, li pa de chapotye ankò ditou, c'est ma fille. Ah, wi. Sou sa nou pwofite salye li, m panse ki pral gade emisyon sa tou. Wi, n ap di l chapo, chapo, donk rezilta, vwala. Pitit fi w kounye a l ap desèvi tout yon kominote. Felisitasyon. Medam e mesye, vwala se te dezyèm pati emisyon Sa k Pase. N ap obsève yon kout poz. Nou pral tounen nan twazyèm pati emisyon kote nou pral fè yon ti rale mennen vini sou aktyalite an epi yon kòmantè pou nou kapab klotire emisyon sa a. A tout a lè. Medam e mesye, nou tounen pou twazyèm e dènyè tranch emisyon Sa k Pase. Ankò yon fwa, nou envite nou, se Madam Guerline Joseph, CEO Haitian Bridge Alliance, ki se yon òganizasyon ki la pou ede imigran. Tout imigran, ke w te nwa, ou te blan, depi se imigran w ye, ou vin la, ou pa ka pa jwenn sipò Haitian Bridge Alliance. Avèk li, nou t ap wè diferan, nou t ap fè biyografi li, kijan li leve, nan ki fanmi li sòti, ki etid ke li fè, jiskaske l vin tonbe nan ede kominote a. Kounye a la, nou fin avèk pati sa yo, nou pral fè yon round up sou aktyalite a. Nan jou sa yo la, sou rezo sosyo yo, tout kote w vire, Facebook, TikTok menm se pa pale, Instagram, se manifestasyon. Toudenkou, Ayiti, ke tout moun se de gè, de vyolans, de tuerie, kidnapping, movèz gouvènans, men pou yn fwa, omwen non Ayiti te resisite an byen. Lè w tande viktwa, ou gen dwa pa gwo, m pa konn si lekòl ou te renmen spò, ou te konn jwe foutbòl, men kòm jeneralman Ayiti, spò favori tout moun se foutbòl. E se Brezil, Ajantin. Wi. Majorite Ayisyen. Men sèt fwa si Ayiti t ap jwe, apre kout siflè final la, 51 an apre, Madam Guerline Joseph, kisa sa te di w pou Ayiti ap retounen nan Koup di Mond? Se te yon espwa. Se te yon espwa malgre tou. Se te yon espwa an depi de tou. E genyen yon moun ki fè yon analiz de sa ki rive an, moun nan di konsa ke, malgre tout sa ki genyen, Reyisit sa ki fèt lan, se yon reyisit pèp lan fè pou kont li. san sipò de gouvèneman, kote ke nou konnen yo pa t bay yon peni pou antrene timoun yo. E plizyè ane kote ke ekip ayisyen oubyen moun ki genyen desandan ayisyen ap patisipe nan je olenpik, k ap patisipe nan plizyè bagay, k ap patisipe nan les modèles, les modes de Miss Universe, pa janm genyen yon sipò ki soti nan gouvèneman oubyen nan peyi an. Tout sa ki fèt se sakrifis ke moun yo fè pou kont yo. Alò nou mete chapo ba avèk onè pou chak grenn moun ki antrene, ki sakrifye, ki reprezante Ayiti malgre tou e an depi de tou. E nou wè se konsekans, enkonsekans moun ki swadizan ap dirije Ayiti, byen ke nou sou yon chemen kote ke nou genyen jèn moun ki mete vi yo pou defann peyi an nan yon fason ou yon lòt, sa li menm nan yon nivo entènasyonal, kote ke pou yo pote laviktwa, sa se pa peu de chose, sa se yon fyète nasyonal an depi de tout sa ki ap fèt, ki ta mete yon defi devan yo, ki ta fè l enposib pou yo, yo pase de l'impossible à possible. E sa se youn nan bagay kote ke nou wè e moun Miami tankou New York, e nou wè Ayiti, malgre sa k ap fèt nan Pòtoprens, moun yo mete tout sa de kote pou yo ap kanpe, pou y ap fete, pou y ap selebre, sitou yon match ki fèt 18 novanm. 18 novanm. Paske nou kapab konprann ke libète entènasyonal nwa te reyisi 18 novanm. E sa, pou nou menm Ayisyen, reyisit sa ki fèt nan foutbòl lan, se yon reyisit ki raple nou ke si nou kontinye batay, nou kapab rive. Alò, nou mete chapo nou byen ba devan ekip nasyonal ayisyèn nan, ki pa reprezante Ayiti nan yon manyè kote ke nou genyen yon gouvèneman, nou genyen yon sosyete, men malgre tou, an depi de tou, yo batay e yo genyen. Sa bay anpil espwa, sa bay anpil fòs, sa ban mwen menm pèsonèlman plis kouraj pou m kontinye batay. E nou gen anpil lòt bagay ankò n ap travay pou n kapab rasire ke fyète ayisyèn nan kontinye monte pi wo. Donk sa vle di ke pou ou menm gen espwa ke menm jan nou fè viktwa sa a yon 18 novanm, e menm jan ou wè ke la viktwa sa a pou yn fwa reyini tout Ayisyen kèlkeswa kote ou ye atravè lemond, menm nan geto yo tou, menm kote moun pa ka sikile yo, e menm ap gade sou rezo, menm bandi yo tou ap rejwi de, donk sa vle di ke depi w se Ayisyen kèlkepa, Lappartenance. Gon bagay ki ka inifye nou. Exactement. Donk, èske menm enèji sa a, nou ka espere ke nou ka fè yon lòt demaraj, piske nou te rate tranbleman de tè, nou rate yon pakèt okazyon, a chak fwa nou di n ap redemare pou yon nouvèl Ayiti. Van sa k ap soufle an la, ou santi w gen espwa, to ou ta gon lòt nouvèl Ayiti ka renèt? Anpil espwa. Anpil espwa, men sa ki fè ke kontinye ap brize kè m, se ke tout sa yo fèt an deyò d'Ayiti. Se ke nou menm nou kontinye ap pote drapo a, nou kontinye ap pouse pou pi devan, alò ke nou pa kapab lakay nou. Imajine w si ke nou te kapab vrèman retounen lakay nou, pou n kapab rebati jan sa ta dwe fèt, nan ki nivo ke nou t ap ye. Paske Ayiti, jan m te di w avan, Ayiti se pa yon ti peyi piti ke li ye. Ti bout tè a kapab piti, men lide d'Ayiti se yon lide de liberasyon entènasyonal e mondyal. Isit Ozetazini, nou chita, li gen sesi, gen sela. Se lide d'Ayiti ke y ap pousuiv. Men puiske lide vyen d'une nation noire, yo pa mete li an evidans. Men lide d'Ayiti la, Ayiti se pa sèl yon ti moso tè oubyen yon pèp, Ayiti se yon lide ke li ye. Se yon lide ki inisye yon mouvman ki ban nou yon nouvo mond. Alò, si ke paran nou yo, zansèt nou yo, te soti nan plizyè peyi de Lafrik, te mete tèt ansanm avèk pèp endijèn nan pou yo kreye yon nouvo ide, yo kreye yon nouvo peyi, yo kreye yon nouvo idantite, pa gen anyen ki ta sipoze enposib pou nou. Alò, nou di ekip ayisyèn nan mèsi anpil dèske yo vin retounen nou. Nou ta swete ke moun ann Ayiti yo, ki alatèt peyi an ta pran nòt e ta pran konsyans pou yo wè ke malgre tou, Ayiti ap pouse pou pi devan. Trè byen, Madam Guerline. Epi tout moun ki enterese sipòte sa k ap fèt nan la, ou kapab toujou voye yon email pou nou, ekri nou. N ap di mèsi a Haitian Bridge Alliance, mèsi a avèk tout sipòtè nou yo, Baron Production, Kalilux Production, Saint Jean Law F Film e tout lòt moun ki renmen sa k ap fèt nan la ki vle kontribiye pou ke nou ale pi lwen. E pa bliye, subscribe pou w kapab toujou jwenn emisyon ki sòti yo, like, kite yon ti kòmantè, epi share li pou plis moun kapab wè de seri de ide ke n ap degaje la. Madam Guerline Joseph, nou ta renmen fè plis tan ansanm avèk ou, men nou konnen ke w trè okipe. Mèsi dèske w te ansanm avèk nou, men avan w ale, on mesaj pou tout konpatriyòt k ap gade nou la, on mo d'espoir, ki sa l t ap ye? E deviz nou pa bò isit se deviz ki kanpe Ayiti, se anpil men chay pa lou. E jan m di w depi okòmansman, bagay yo te trè difisil. E nou te gen plizyè men ki te mete ansanm, gen plizyè men ki sòti, gen plizyè men ki retounen. E ankò yon fwa, si n te ka pale sou reyisit ki sot fèt lan, se pa dekouraje. E nou mande moun yo kenbe dignite nou. E pwoblèm yo pa ka fè nou fè bagay ki pa dwat, e nou kapab vrèman kontinye malgre tout defi ke nou genyen, nou kapab jwenn reyisit. Si jodi an Haitian Bridge Alliance kapab kanpe e kapab rive nan dènye nivo, nan dènye platfòm pou reprezante non sèlman kominote ayisyèn nan, men tout kominote imigran ki genyen Ozetazini, nou kanpe sou fèm konviksyon ke nou ap avanse pi devan e nou kwè ke reyisit lan kanmenm ap fèt pou nou. Trè byen. Vwala, se te yon plezi pou n te gen ansanm avèk ou nan emisyon Sa k Pase. M espere ke se yon premyè, se p ap dènyè a. Menm lè w pa renmen kamera. Epi pa gen manje. Men sèt fwa si, manadjè nou ap jere tout bagay. Medam e mesye, mèsi. Vwala, se la fen de emisyon Sa k Pase pou moman sa la a. Nou te gen avèk nou envite Madam Guerline Joseph ki se CEO Haitian Bridge Alliance. Avèk li nou te wè pakou li. Paske lè w wè yon moun kanpe Madam Guerline Joseph, jan m t ap di l toutalè, lè w moute sou Google, ou tape non l, e ansiklopedi gentan ba w tout enfòmasyon, tout plak, tout sa ke li pran nan non moun k ap defann imigran. Donk se pa yon mens afè. Men avan pou l rive moun li ye jounen jodi an la, li gen yon pakèt pakou ke li te fè. Li te gen yon rèv, li te wè kote paran l t ap deja fè wout, trase wout sa pou li. E li menm, malgre kontre li menm, li pa t vle al la, men le desten te di l non, ou gen yon misyon, fò w vin kontinye sa paran w t ap fè yo la. Se yon veritab plezi pou n te ansanm avèk nou. Mèsi avèk tout staff, kameraman nou, Judith Felien, Mesye Dalancier Dalegre ki fè ofis de kameraman nou jounen jodi a. Vwala, se te tout yon ekip ki te pèmèt ke nou te reyalize show sa ke n ap di mèsi du fond du cœur. E n ap bay tout moun randevou pou yon lòt emisyon Sa k Pase k ap pi cho. Mèsi tout moun. Ala, se te Jean Marc Poto eke Potomix. Mwen renmen nou tout, nou konn bagay lan deja, se youn sipòte lòt. A la pwochèn.